guys, byenvini sou Reyaksyon Videyo. Jodi nou pral reyaji sou yon nouvo videyo kote ke yon gwoup Ayisyen Ameriken pran yon mizik gospel epi yo fè yon gwo chanjman anraje anndan pwodiksyon sa, yo jwe mizik lan an konpa. M panse ke menm mèt mizik sa tou, si l ta wè, li t ap di kyèt. Pa pito m te fè mizik sa an konpa pito. M panse li vrèman enteresan pou sa ke m ap tande an, pou sa ke m ap gade an, li vrèman bèl. Men nou pral pote kritik nou tou sou sa ki te dwe fèt avèk tout sa ki pa t dwe fèt. Depi gen kritik, nou konnen n ap pote kritik. Note byen, reyaksyon sa se pa pou kraze oubyen bese zèv pwodiksyon an, men se pote kritik ki vrèman fè sans sou pwodiksyon an. Ou menm ou kapab al verifye pou tèt pa w, kèlkeswa sa ke nou di, ou kapab al verifye. N ap kite link gwoup lan nan deskripsyon videyo an, ou menm pou ka al gade oubyen al abòne avèk yo menm, paske y ap fè yon bèl travay ke mwen menm mwen panse. Ann ale nan videyo an pou nou wè kisa ki gen. Tout dwa rezève pou gwoup lan. Wouch! M gentan renmen kòmansman an. Nou konnen gwoup ayisyen yo, nan kòmansman videyo an, yo toujou pran pakèt intro long. Wè la, nèg yo pa pèdi tan, ok? Nèg yo jis fè intro avèk kibòdis lan, epi lidè an tou, moun k ap lead gwoup lan tou rantre. M vrèman renmen sa. Come on, bass! Bèl bagay. Jiska prezan, bèl bagay. M vrèman renmen jan ke moun k ap lead gwoup lan ap chante, ok? The bass is, ooh. M gentan wè yon ti pwoblèm. So, m gentan wè yon ti kritik la ke m kapab pote, ok? M panse ke ou kapab wè l tou ou menm. Si n ap byen gade, n ap wè ke tout moun yo clean. So, gon ti pwoblèm la tou. Pandan ke m prezan la, gon ti pwoblèm. I don't know si se konsa ke pwodiksyon an fè l. So, kamera a pa fokis sou moun k ap lead lan, ok? Si n ap byen gade la, n ap wè ke figi l on ti jan blurry. So, flou, ok? N ap wè ke maybe yo t ap eseye fokis sou patnè ki dèyè an, ok? Maybe li te ka ap eseye sou patnè dèyè an, avèk maybe yo te ka montre moun ki dèyè an. So, lòt ti pwoblèm ki m te wè avan, se la. M panse ke, ok, ann gade pou nou wè. There you go. So, kamera drummer an, avèk moun k ap jwe gong lan, avèk tanbouren an. So, I'm not getting it. So, gon ti pwoblèm la. So, maybe yo fè sa in purpose, ok, I don't know. So, m jis ap pale de, so, like, an sa ke m wè. So, maybe yo fè l konsa oubyen, I don't know, maybe yo bliye ke pou yo kapab color grade sa. Nou ka toujou wè ke S-Log lan still nan footage lan. So, I'm digging that one because li pa vrèman bon, because nou sipoze wè tout moun clean. So, menm jan yo te rekòde nan S-Log lan, yo tou lage l nan pwodiksyon an la. M panse ke maybe yo pa t wè sa, petèt, I don't know. So, ok, ann nou, let's go. S-Log lan toujou nan videyo an. M panse ke ki pa vrèman, because nou bezwen wè tout moun klè. Klè kou dlo kòk. Klè! Ann chante a non. M vrèman renmen ti, like, m vrèman renmen ti mosyon k ap, like, zoom out lan la. Yes, li vrèman gen sansasyon ladan, ok? Nou ka wè ke si n ap byen gade, n ap wè ke kamera gon ti zoom out ke l ap fè. Vrèman bèl, bèl bagay. La, te dwe gon ti moso k ap zoom in tou, ok? La, te dwe gon ti moso k ap zoom in tou piti, ki pa p twò fò, men k ap still kenbe moun yo in frame, ok? Yeah, it's ugly. Look at this. That's not good. Jiska prezan, m panse ke pwodiksyon ap byen mache la, ok? So, tout moun yo on point, so moun yo vrèman focus. I don't know, so, Patnè dèyè an ki nan mitan an, it's like li on ti jan overexpose nan limyè lan. M panse ke yo te ka mete on ti soft anlè an ki pou kapab decrease tout tankou like harsh light lan. So, m panse ke sa te ka jere. Ok, but other than that, it's good. Wow, ok. Ban m pwopoze sa. Pase, m ta pral lage danse atè la, ok? So, pou moun ki pa konnen pwodiksyon t fèt la, sa se yon pwodiksyon ki anraje t fèt la. So, sa fè m p ap twò pote twòp kritik, because reyalize yon pwodiksyon konsa, monchè m pa ba w manti. Pou moun ki pa konn anyen nan sa k rele pwodiksyon, monchè gen anpil travay ki fèt la. Paske pa bliye, moun yo rekòde tout bagay separe. So, se pa pou di ke tout bagay konekte epi gon moun k ap switch. I don't think so because nan fason ke m wè kamera a, sa vle di m sot wè yon kamera Sony ki petèt fokis sou bass lan, oubyen kibòdis lan, men reyalize yon pwodiksyon konsa li pa fasil. So sa fè m p ap twò pote twòp kritik paske m ka konnen ke nan fè pwodiksyon ki lou sa yo, gen ti erè k ap parèt kanmenm. So menm si w ta vle like pèfeksyon ladan, m panse ap still gen ti erè k ap fèt, ok? So, ok, ann avanse. Ok, ann avanse. Wow! Hey! Pananadam, panadam. La, nèg yo manke fè m bliye si m ap rekòde videyo. Nèg yo manke fè m bliye si m ap rekòde videyo, wi. Ann avanse. M panse ke sa k fèt la, li vrèman bèl. So, nèg yo rantre on point. Ann nou gade ankò, nou wè. N ap retounen la, ok. I don't know si se gitaris lan k ap fè sa, oubyen se kibòdis lan, I don't know, koz m pa vrèman, koz pwodiksyon an tèlman lou. Si se gitaris lan k ap fè sa, m panse ke te dwe gen yon close up shot sou gitaris lan, pou kont li. Because now, we only seeing bassist, you know, nou jis ap wè bass lan. M panse ke si se gitaris lan k ap fè sa la, m panse ke li vrèman enpòtan pou n ta gen yon close up shot sou li. Ok? Si se. If. Guys, come on. So now, nou kòmanse ap wè gitaris lan byen. So now, nou ka wè ke yo kòmanse ap fokis sou gitaris lan. Paske gitaris lan bezwen yon kamera pou kont li tou. And then one thing too, gongis lan. Nou bezwen wè ki moun k ap jwe gong lan. So nou bezwen wè moun k ap jwe tanbou an tou. So guys, paske next time nou kapab nou enpwovize nan sa, nou bezwen wè moun k ap jwe gong lan. Paske m sispèk ke l ap byen jwe deyan. M pa byen tande l vrèman, but nou bezwen wè tout pwodiksyon nèt. Wè la, nou bezwen yon close up shot la. So, nou bezwen sa. M ka konprann ke n ap moutre keyboardist lan, but nou bezwen yon close up shot nan dwèt li la, ok? La. Pou moun ki pa t konnen, mwen konn jwe kibòd. M pa fò nan jwe kibòd paske nan mizik pa gen fò vrèman paske tout tan gon bagay k ap vini pou aprann. M panse ke te dwe gen yon lòt kibòdis k ap jwe yon ti pad anba, ok? Yon ti pad ki pa twòp, men yon ti pad tou piti, ok? La te dwe gen yon lòt kibòdis k ap jwe yon ti pad anba la, ok? Menm si ke misye ap fè solo an, te dwe gen yon kibòdis anba. Sa se opinyon pa m. M pa di ke l te dwe fèt konsa non. E konsa ke m tankou la, m santi l kounya la, ok? M vrèman renmen ti sa k ap jwe anba la, ti pad tou piti sa, m renmen l. La a, m sispèk ke gita a ta dwe ban m yon ti bagay la. Wè la a, m sispèk gita a ta dwe ban m yon ti bagay tou piti anba la, ok? Tou piti, pa twòp non, ok? Ban m fè yon ti retounen bak ankò, ok? M pa konn si nou wè sa ke m ap di an la. Wè la, nou bezwen yon ti gita la. Ok, ban m retounen l ankò pou nou ka wè egzakteman sa ke m ap di, ok? Paske, lè w ap tande bagay sa nan kas, ok, ann ale. Ok, so, e sa ke m panse, m pa di ke li te dwe fèt, men e sa ke m santi nan moman, ok? Bèl bagay. M panse ke pwodiksyon an vrèman bèl. So, moun yo vrèman on point, moun yo abiye byen. I don't know, si n ap byen gade dèyè an tou, n ap wè ke gen, I don't know si se sèvyèt ke yo ye. E studio an vrèman konprese. M panse ke tout sa ki fèt anndan studio an rete. Bèl bagay. So, studio an byen fèt. E gen kou la, kòman yo rele bagay sa ankò la? Like, ensolasyon ki pou kenbe tout sa k ap fèt anndan, anndan. So, that's why ke n ap wè ke dèyè an gen ti tawo ki pou kenbe son an, ok? Paske sa yo trè enpòtan nan rekòde mizik. Si tou pou w ap fè yon bagay ki clean konsa, se n ap wè dèyè an gen ki sa k rele ensolasyon an. E I don't know si anba gen tou, yè m ka wè ke anba gen. And then, si n ap gade anlè an tou, n ap wè ki yon pakèt like square black thing ki tankou mete anlè an. And then gen kapèt anba a tou, so n ap wè ke yo kanpe sou yon kapèt. So tout sa yo byen fèt nan pwodiksyon. Sa yo trè enpòtan, se pa nèg ki vin la jwe mizik epi tou moun pa ka byen tande. Sa, lè w ap tande mizik sa nan kas, li vrèman sòti byen. Li vrèman byen sòti. M panse ke nèg yo fè yon gwo travay la. Sèl sa ke m ap yon ti jan di ankò, m panse ke subtitle an te dwe fèt pi piti. Ok? And then pou yo te dwe itilize yon lòt, tankou like font, because it's not, sa pa vrèman, li bon, ok, li bon, m pa vle pote twòp kritik, li bon, men m panse ke subtitle an te ka pi piti, and then like font lan, yo te ka, you know, itilize yon lòt font, ok? Other than that, m panse ke moun k ap lead chan vrèman on point, and then moun ki tankou like behind yo too, moun yo vrèman on point, e m vrèman renmen, tankou like dress code lan tou, moun yo abiye an nwa, m panse ki vrèman fè pwodiksyon an pop up. Paske ki, like, an jeneral, pwodiksyon an vrèman anraje, ok? Se sa ke m ap pote kritik, se S-Log 3 an, I don't know si se S-Log 3 ke li ye, but li gon S-Log nan kamera drummer an. Li vrèman pa match, ok? So, ban m gade pou m wè si m ka fè yon ti avanse, paske m pa vle. La tou, m panse ke nèg yo vrèman on point. So, next time, guys, m panse ke m ka konprann konsèp lan, ki se, like, you know, ekleraj lan, m ka konprann konsèp lan. Men m panse ke li ka miyò ke sa. Nou ka fè yon bagay ki pi clean, ok, ki pi soft. Kote ke moun yo pa yon ti jan, like, limyè an twò harsh. La, m panse ke limyè an twò, m panse ke li ka pi soft next time. So, nan next pwodiksyon ke n ap fè, bon, mwen toujou, the bass is, you know, m pa ba manti, bass lan jwe byen. Ki lòt bagay ke m ka pote ankò? M panse ke misye vin pote yon flè la. Nan, ouch, ok. Men sa ke m t ap di an, guys. Gade before and after pou nou wè pandan ke m ap fè yon ti skip back. Yon ti, look at this. Ok, S-Log, S-Log, right? Nou pral gade la, la pa gen S-Log. Look at this, la pa gen S-Log. So, clean shot, S-Log, S-Log. Menm footage lan la, look, clean, clean stuff. Look at this. M panse ke sa se yon erè nan pwodiksyon an. So, moun ki maybe t ap edite videyo an, gon ti erè sa. Guys, jere sa, m panse ke gwoup lan rele Ansi Deus, the greater, the purpose of, greater of the purpose. So, m ap kite link lan nan deskripsyon, nou kapab al vizite paj yo an. La, guys, come on, guys, come on, man. Nou pa ka bliye sa. Mwen ka konprann ke pwodiksyon vrèman lou nan men nou, e but sa pa dwe rate la. Nou ka wè, bèl bagay. So, nou bezwen wè moun k ap jwe tanbou an tou. So, la, m panse ke la dwe jere, ok? Si n ap byen, look, clean shot, keyboardist lan vrèman abiye byen, m panse ke jacket lan vrèman chita byen sou li. S-Log, S-Log. Look, look at this. S-Log, clean, the same footage. Look at this. The same camera. I feel like misye te koupe yo, men li bliye pou l te. M panse ke nan pwodiksyon, ou dwe color grade. Mwen menm, lè m ap fè montaj, sa m fè avan, mwen color grading footage lan avan tout bagay. So, avan ke m koupe, avan ke m ranje audio. Paske, e si ke m ap koupe, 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 epi apre, lè m ap tankou like aranje bayons, epi kounya m bliye lòt lan. So, m bliye si m te color grading sa, epi apre rès lan rete deyò. M panse ke sa ka jere nan next pwodiksyon an, because li pa, la, li pa match. Ok, guys? So, S-Log, ban m gade m wè sa gen la. Yeah, li pa bon, li pa bon. Guys, li pa bon. Guys, come on. I know you guys can do better than that. Because maybe moun k ap fè montaj lan pa la avè l nan sans sa, because yo on ti jan pa match la, ok? My God is good, oh. M renmen sa, m renmen sa konsa. Monchè, m pa konn ki moun ki vin avèk ide sa. Monchè, 100% pou ou. 100% pou ou menm, paske ide an vrèman match la, ok? So, sa vin mete yon ti spice, ou konn wè, like, lè w ap fè yon ti ze, and like, ou wè ze an like, prèske mòl, epi apre ou pran yon ti spice, epi ou lage sou li, m panse se sa k fèt la. Yeah, sèl, bon, guys, m pa vrèman wè kisa ke ankò m ka di la. E, yes, eksepte subtitle an tou, sa ke m te vle ajoute ankò, subtitle an te dwe gen yon ti shadow anba l, yon ti font, like dark shadow anba l. Paske, non sèlman ke limyè an overexpose, tankou, like, moun yo, it's not that bad, ok? So, it's just tankou konsèp lan, se pou montre ke moun yo anndan yon studio epi y ap rekòde. That's not bad. But, subtitle an, ok? Subtitle an dwe fèt nòmal pou l kapab pop up, pou l kapab stand out. So now, ou ka wè ke subtitle an blend avèk tout bagay nèt. So, subtitle an blend avèk tout bagay nèt. So, sa te ka jere plis, m panse ke next time ke nèg yo kapab jere sa avèk S-Log lan. Guys, come on. You guys can do better than that, ok? So, overall, sa m ka di. Konbyen sou 10 ke m ka pote sou pwodiksyon sa? So, sou 10. Kisa m ka di sou pwodiksyon sa? M panse ke pwodiksyon vrèman on point. Nan kòmansman, nèg yo pa pèdi tan. So, keyboardist lan bay intro an, nèg yo pa pèdi tan, nèg yo tou rantre dirèk. So, moun k ap lead gwoup lan tou rantre. M panse ke kòmansman vrèman bèl. Apre sa, si m ap retire pwen, m ap retire pwen sou S-Log lan, because li vrèman pa match. So, m ap retire on pwen sou drummer an. So, on pwen sou drummer an, avèk kote patnè an t ap chante an, n ap wè se menm footage lan, gon kote ki pa color grade, gen youn ki color grade, m ap retire on pwen sou sa tou. So, sou subtitle an, li ka sa te ka stand out plis. I don't know si m dwe retire pwen sou sa. M ap kite l konsa, m ap kite l konsa. So, apre sa, ki lòt bagay ke m ka mete? So, dress code lan anfòm. So, dress code lan vrèman bèl. Sa m ka pote ankò, moun yo vrèman fokis e ou ka wè gen yon sansasyon k ap degaje nan videyo an. E pa sèlman, moun yo pa sèlman gen ide ke, you know what, mwen nan studio epi m ap rekòde. Tout moun fokis, tout moun fokis sou sa ke y ap fè an. N ap wè ke pa gen moun ki melanje la. Apre sa tou, m panse ke te ka gen yon lòt keyboardist ki ap fè lòt bagay. And then, gitaris la tou, nou bezwen wè l plis pou kont li. So, gongis lan, nou bezwen wè l plis pou kont li, nou bezwen wè moun k ap jwe tanbou an pou kont li tou. So, m ap kite l konsa. So, an jeneral, m ap ba li 8 sou 10. So, m ta pral bay 9 lan, but footage ki vin deranje an, m oblije mwens 1 ladan, ki se li vin sou 8 sou 10, mwen bay pwodiksyon an. So, ki se Ansi Deus, the greater, the purpose of the greater, something like that. So, pa bliye, abòne avèk channel lan paske gen yon pakèt reyaksyon ke n ap pote pou ou menm sou sa ke ou gade ke ou pa t janm konnen si l te gen bagay ki te dwe fèt plis oubyen tou erè ladan. So, m panse ke sa se dezyèm videyo ki sou reyaksyon videyo. Gen plis videyo k ap vini ke nou pral reyaji sou yo pou nou kapab montre w kisa ki te dwe fèt ladan, kisa ki pa t dwe fèt. E ou menm ou va al verifye pou kont ou pou wè èske sa nou di an vrèman mache avèk sa ke ou menm w ap gade. Paske gen pakèt bagay ke w gade ke w pa t janm konprann, lè yon moun reyaji sou li ou menm ou vin di kyèt, yeah, sa te fèt vrèman, m pa t menm wè sa menm. So, abòne avèk channel lan, pa bliye pataje ba yon lòt moun e like videyo an paske lè w like li, YouTube ap voye l ba plis moun. Epi m panse ke pwodiksyon sa, si w wè videyo sa, enpwovize nan videyo an pa rapò avèk pwodiksyon an. M panse ke vrèman ann voye, but m ap ba nou 8 sou 10. E next time m bezwen ba nou 10 sou 10 pou pwodiksyon sa. Bye bye tout moun, rendez-vous à la prochaine pou yon lòt reyaksyon videyo ankò. Peace.